Yo mare jèn gason sa ki rele Samy kou krab nan Etazini paske l plimen pitit li. Bagay la tèlman grav, pran ti chèz ba w pou w tande kijan, ki rezon ki koz li plimen pitit li a. Gen anpil moun k ap di se vre, gen anpil moun k ap di se pa vre paske misye gentan nan men polis. Men daprè enfòmasyon m jwenn yo di se manman pitit la ki bare misye avèk pitit la. Misye gen 3 pitit. Misye se yon tiktokè ki gen 3 milyon followers sou tiktok. Anben misye bloke tout moun k ap fè move kòmantè nan moman n ap pale a la. Vin di m sa nou panse. Èske nou panse misye fè yon bagay konsa vre oubyen èske nou panse ke misye pa fè yon bagay konsa? Men jiskaprezan mwen m pa kwè ke yon nèg ap fè chwazi pwòp pitit ou, pwòp pitit ou fè ansanm avèk madanm ou pandansetan madanm nan pa la pou chwazi kouche l. Yoo, bagay la tèlman grav, bagay la tèlman fè m mal, fòk ou nan pozisyon sa pou ta santi kijan w ap ye, fòk ou ta gen pitit tou pou ta konnen kijan w ap ye. Gen anpil moun k ap pale anpil, se paske yo pa konn doulè ki genyen nan afè pitit. Antoulèka, di m sa nou panse nan kòmantè a.